Tankou pa egzanp, nan devwa Wendy ban m nan, CV an ki sou Jump lan, li jis sovgade l san ke li pa fè yon bagay ki rele package. Nou, m pral montre nou kòman pou nou fè package an talè. Enkonvenyan ki genyen lè w ba yon moun yon fichye InDesign konsa, san w pa fè package, se ke, 1, si moun nan pa gen font lan, l ap ouvri san font lan, sa vle di font lan p ap parèt sou òdinatè m nan. Epi dezyèmman, imaj ou genyen yo kòm lyen yo, ebyen m p ap genyen yo. Donk se poutèt sa li ban m mesaj sa. Li di m dokiman sa gen yon lyen ki manke. Lyen an se kisa? Se foto w la ki te ladan l. Nou konprann? Bon, m fè ok. Donk pa chans, foto a ap toujou parèt, men gen risk, gen risk pou lè m enprime dokiman sa, pou foto an pa enprime. Ou sonje ki font ou te itilize? Bon, si w pa konnen, lè konsa m ka annik di file font. File font epi m pral ranplase l la. Font ou te itilize a se te kisa? BAN BAN G M pa gen. Men kanmenm m te ka eseye itilize lòt font si m te vle. Ou wè li? Mwen di l font sa yo ki manke a. Li manke 5 font. Dokiman manke 5 font. Epi m di l m ap ranplase l pa sa. Ou gen Times, ou gen Sitka, ou gen Minion, ou gen Bangkok. Ou gen 1, 2, 3, 4 font. Sa k fè l mete 5 men paske nan Bangkok la, gon kote w te bold, gon kote w te mete regular. Apre sa ou itilize Minion Pro. Sa yo konseye lè w ap fè mizanpaj, pa itilize plis ke 3 famiy de polis. Pa itilize plis ke 3 famiy de polis. Ok, donk si m t ap ranplase font lan, se t ap sa. Epi m di l chanje yo. Ale, m klike sou sa, epi m di l chanje yo. Epi kou m satisfè, m fè done. Donk la, li ranplase tout font yo pou mwen. Ti pwen dentèwogasyon wouj sa, se pou di ke foto an manke nan dokiman an. Foto an pa nan dokiman an. Donk ou pa fè package. Kounye a pou nou rezoud pwoblèm sa, piske m pral reba w jump lan pou w reban m fichye an. Pou nou rezoud pwoblèm sa, men sa pou nou fè. Ban mwen mete yon imaj kèlkonk ladan l. Ok, m mete yon imaj kèlkonk nan sevo la. Pou m kapab montre nou sa m ap montre nou an. Ou mèt tou kòmanse fè l wi Mackenson, piske ou menm ou poko. Wi, ou ka tou fè l tou, apre sa pou ou reban mwen l sou jump la, sa m ap montre nou an. Donk pou n kapab jwenn font yo, sa vle di pou mwen menm kapab jwenn font nou te itilize yo avèk foto nou gen sou CV nou yo. Nou prale nan File, epi n ap klike sou Package. Donk n ap fè yon package, yon asanblaj. An franse se assemblage. Epi l ba nou fenèt sa. Wi, si machin ou an la, l ap pran tan. Epi ou fè asanblaj. Epi l ap mande w èske w ap sovgade l, w ap di wi, l pral mande w pou fè yon folder. Donk sa se yon folder li fè pou mwen otomatikman. M fè package oubyen asanble. Ok. Bon, li di m dokiman gen lyen k pa la. Se pa grav. Epi vwala. Mentnan si n al gade, mwen m te gen pa m nan sou desktop lan. M te gen pa m nan sou desktop lan. Men ni, CV Louis Werdy, lè m ouvri l, men sa m ap remake. M ap remake, m gen font yo. Men tout font mwen te itilize nan dokiman. Sa vle di lè nou ban mwen l, nou pral ban mwen la tout font yo pou m kapab enstale yo. 1, epi tou, men imaj lan, link. Etan done ke foto w lan pa la, sa e imaj pa m nan. Sa vle di lè w fè l se foto w lan k pral la. Nou wè l? Epi men CV an, yon fichye IDML, epi fichye InDesign lan. Sa li menm se yon fichye oka ou sa pa ta ka ouvri l ta kowonpi. Epi l fè yon PDF pou ou. Donk sa vle di lè yon moun mande nou yon fichye InDesign oubyen. Wi, lè yon moun mande nou yon fichye InDesign, Illustrator, yon fichye Adobe Premiere, donk fòk nou fè yon asanblaj. Paske ou ka fin fè yon travay sou Adobe Premiere pa egzanp, epi ou ban mwen l, men tout medya ke ou te itilize yo, youn pa rete. Paske si ou te itilize plizyè ti lòt videyo pou w te fè yon videyo konplè, ou te gen vwa off, menm si w ban mwen l, li p ap itil mwen. Alò, lè nou pral fè Adobe Premiere, n ap wè sa. Donk, fòk nou toujou fè asanblaj pou moun nan jwenn ni son, ni imaj, ni videyo, brèf, tout medya ou te itilize yo. Donk, se menm prensip lan pou InDesign. Donk, sa vle di se konsa nou pral fè package pou nou ban mwen l sou Jump lan pou m kapab fè kòmantè m gen pou m fè yo.